Bon, vle di kijan. Douvan, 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 douvan. Ayiti bèl peyi move dirijan. Pèp ayisyen, ouvè zòrèy nou pou m pale avè nou. Èske nou konnen PM Ayiti Fils-Aimé, yon raketè, yon blofè ki rele Wilner Joseph, yo mete nan anndan primati pou ap dekese lajan pou li? Wilner Joseph sa pi rèd ke yon prezidan. Wilner Joseph si ke n ap mal fonksyone, n ap mal viv, n ap mal pase, nou pase yon fèt san espwa, kote nou pa gen pèsonn, nou pa gen okenn enstans anndan gouvènman leta sa ki reponn avè nou, se paske Wilner Joseph a tout majistra Darline Balthazar, se nèg sa yo ki kenbe pouvwa a an otaj. Nèg yo pa vle okenn malere, malerèz jwenn anyen. Jodi a m di nou pèp ayisyen fò n resezi nou. Paske wè si nou pa resezi nou, nou tout ap disparèt pa pil pa pakèt. Nèg yo gen tout kondisyon ki reyini, yo menm pou yo anrichi tèt yo, pou yo kite n ap viv nan sistèm povrete, mizè, razè. Jounen jodi a yon gwo fèt 24 desanm, pa gen okenn bwat leta ki bay okenn malere malerèz okenn lajan pou yo defriche may moun yo, pou yo defriche moun yo pandan tout ane yo fè anba bal, y ap kouri nan grangou, nan mizè, nan chomaj. Jodi a, leta sa kenbe tout lajan yo, se Wilner Joseph a Darline Balthazar, nèg yo pran yon blofè yo met nan tèt CAS ki rele Johnny Raphaël ki kraze CAS la. Johnny Raphaël pran CAS, li detwi CAS, li revoke 373 malere, malerèz anndan bwat la, li pa janm fè yon pewòl yon jou pou malere, malerèz yo. Jounen jodi a, nèg yo pral fè yon lòt konplo pou yo revoke Johnny Raphaël, pou yo mete yon lòt moun, pou yo kapab anrichi tèt yo a pòch yo. Nou gen yon direktè anndan OAVCT. Direktè OAVCT la se leve li vin leve lajan. Li pa bay anlè, li pa bay atè. Fò nou rele bare dèyè nèg sa yo 7 fevriye, pa gen nèg k ap rete. Pou vote fò. Pou vote fò. 404 37 43 43 32 32 01 91 57. Van vante van, Ayiti bèl peyi, move dirijan. Yo Fantom Tapajè, wè si w ap betize. Nèg yo pral fè 3 pwogram. Y ap kite premye pwogram nan byen pase. Dezyèm nan ap byen pase. Twazyèm pwogram nan nèg yo ap prè w. Ou pale twòp, ou radote twòp sou rezo a. Pa okipe kalanbè malpwopte yo bay pou Joe sot bay a nèg sa e kaka l manje a djòl li. Se yon milyonè ki chita devan yon rezo pou pale kaka l pa gen anyen se lapreke. Di Joe sot ba al manje kaka konbyen doum kaka w manje ki sou pa leve le maten. Konbyen doum kaka w manje milyonè chawony platata fon vante van.